Ou pral wè nan 2 segond. Ou pral wè nan 2 segond la. Rete la pa ale, swiv videyo sa de kòmansman jiska lafen. Sitwayen sa n ap gade la a, li pran pòz ke l avèg yon fason pou l fè kòb sou moun. Men gon patnè k vin ap pase, misye panse ke l avèg vre. Misye pran li. Misye di e travèse ou vle travèse? Li di wi, m pa wè men ede m travèse. Misye deplase avè l pou l kapab travèse lari an. Epi, sitwayen sa yo nou wè k chita la, se yo menm ki te fè plan avè l pou l t al kanpe bò lari an, pou l ka pran pòz ke l avèg, e yo menm yo pran pòz pwofèt yo, pou lè misye vin avè l, pou misye kapab fè, pou yo kapab fè kòb sou misye. Misye ap travèse avèk misye, misye ap di, E, èske w gen lontan ke w pa wè? Paske m tande pale de yon pwofèt nan zòn nan ki konn fè moun wè. E m pral eseye al wè kote m jwenn yo pou m wè si yo ta kapab fè yon bagay pou ou. Misye pral avè l. Epi pwofèt yo la. Misye sezi, misye di, O, ou gen chans, men pwofèt yo tou la. Misye pran pòz li kontan, li tande pwofèt yo la, y ap avanse. Epi pwofèt yo kòmanse ap pwofetize. Sitwayen yo ap di, Aya, gon mirak ki pral fèt la, gon mirak ki pral fèt. Epi, ebyen, sitwayen sa k a vès la leve men l anlè, l kòmanse ap manifeste, l di, ou pral wè nan 2 segond. Talè konsa ou pral wè. Epi yo depoze men sou je misye. Yo depoze men yo. Y ap fè tenten. Epi, misye ki te pran pòz avèg li a, li kale je l. Li di, woy, li wè. Li leve de men l anlè. Li kontan. Li di, mezanmi, nou fè m wè. Mèsi, mèsi Bondye, ou fè m rankontre pwofèt sa yo. Benediksyon pou pwofèt sa yo, paske e ou menm ki mete yo la, Jezi ki fè m wè. O, woy, mèsi Bondye. L ap bagay. Epi pwofèt yo menm ap fè grimas. E se konsa, pwofèt yo kòmanse pale, yo di, sa nou fè a, nou pa ka fè l gratis pou ou, fòk ou eseye mete yon ti kòb deyò. Epi patnè ki te mennen yo, mennen misye a di, E se yon avèg li ye men li pa gen kòb. Li pa gen kòb, yo di non, depi ou wè, ou pa ta, yo pa, nou pa peye, m ap fè l re avèg ankò. E patnè a foure men nan pòch li. Li di misye m pa gen anpil, m gen yon ti kòb nan men m la, m ta pral peye yon bagay, m pa vle pou n fè nèg la avèg ankò, m ap ban nou l. E nèg yo kontan, nan kè yo y ap manifeste. Menm avèg, nèg ki te pran pòz avèg li a, l kontan, l ap gade, y ap kontwole biyè 1000 goud pou yo ba yo. Epi nèg yo pran kòb la. Pandan yo pran kòb la, misye menm di, bon, M kite nou paske e misye m tap fè travèse lari paske l pa wè, men kounye li pat wè, men kounye a l wè, donk mwen m prale wi. Epi yo di misye ou mèt ale, ou mèt ale, misye geri. Misye geri e l geri nèt. Gade misye ba l lamen, misye kontan, misye menm ale. E n ap wè kòman nèg yo depoze men sou li. Epi lè yo voye je yo, yo gade yo wè misye ale, yo tonbe kon, yo ri, yo kontan paske kou a pase. Yo sot fè kòb la. Men yo pa konn misye k ap pran pòz li a, li pa konn sa k sere pou li. E nèg yo kòmanse kontwole lajan. Misye di, ban m ti pa m nan, ban m ti pa m nan mesye. E 1000 dola yo ban nou, 500 pou mwen. Nèg yo di, kòman 500 pou ou a? Li di, wi, e mwen k fè kou a, e mwen ki te pran pòz avèg mwen, mesye. Se yon gwo sakrifis mwen fè, se 500 pou mwen. Nèg yo di, 500? E gen youn ki di, m ap ba w 150 goud, kòman 500 an? E ou ki te pwofèt la? Nèg yo di, an, misye di, an, pou m sakrifye vi m konsa pou yon bagay, nou di n ap ban m, n ap ban m 150 goud, mesye. Nou derespekte, ban m 500 dola pa m nan. Li rete l ap tann, pou li menm li panse nèg yo pral ba li. E nèg yo di, o, o, sa misye gen la a? E misye ap gade si l wè nèg la p ap tounen. Yo menm yo voye je yo. Lè yo gade, yo wè se patnè a ki genlè te bliye yon bagay li vire pou l tounen. Yo pa wè sa pou yo fè. Yo gade devan, yo gade dèyè. Epi yo di misye, fè yon ti kanpe la, n ap vini. Ou mèt ret la wi, n ap vini kounya a. E misye kanpe. Wè, sa vle di yo fè kòb la, yo pa bay misye ladann menm. Yo lage pye yo. E misye mete men l, misye di, mesye, gad sa nèg yo fè m, mesye. An mesye, an pou m fon kòb avè nou konsa, epi nou pa ban m yon goud ladann? Patnè a tande. Epi se la, bagay la pral melanje nan men misye paske l tande se kòb yo t ap fè sou li. Li met men sou misye. E konsa, li kòmanse pran kèk kout pwen. Li di misye, e vòlò e visye w ye. Misye, chèche lavi konn detwi lavi. Ou pa ta dwe fè aksyon sa a. E se yon peche li ye tou, lòske w deside pou fè sanblan ke w malad pou w ka fè kòb sou moun. Ou menm ki swiv videyo sa a, m ta swete ke ou pran sa kòm leson pou pa janm eseye fè grimas pou w ka al fè kòb. Paske nan chèche mwayen pou fè kòb nan move kondisyon, sa ka fè ou pèdi lavi w tou nan move kondisyon. Paske misye k nève ke yo fè lajan sa a sou li a, li bat misye jiskaske l rann dènye souf li. M ap mande nou pou nou kontinye rete sou chanèl la, paske nou gen pi bèl videyo n ap pote pou ou. Pa bliye abòne, kòmante, like e pataje videyo nou yo pou plis moun. kapab fè konesans avèk yo.